Kamè gen move repitasyon, tankou elèv Kamè madivin, elèv Kamè bouzen, elèv Kamè vòlèz, elèv Kamè renmen krèy, elèv Kamè pèlen, et tant d'autres. Sa w di m la a? M sezi, m poko janm sezi konsa. Poukisa tout bagay sa yo? M ta renmen konnen. Si w enterese, ret gad tout videyo. Mwen se Ketika Ketika Elmera, jodi a m tounen back pou nou avèk yon lòt videyo. Pandan w la, m ap tou mande pou w pa bliye eme, kòmante, pataje li avèk fanmi w, avèk zanmi w, pou chanèl la ka grandi. An nou kòmanse avèk. Pou moun ki pa t konnen yo, j'étais l'école chez les sœurs de la première année jusqu'à la neuvième année. M t al lekòl nan Charité de Saint-Louis de Bourdon, aka Collège Saint-Louis de Bourdon, Moun la yo konnen l tankou Mè Boudon. E la m t al lekòl de la première année jusqu'à la neuvième année. Sa vle di ke mwen gen anpil istwa, mwen gen anpil eksperyans e m ka pale sou sijè a byen. E videyo sa ap pote limyè sou kòmsi move konsepsyon ke pèp ayisyen gen sou elèv ki lekòl kongreganis yo aka kay mè, kay pè yo. Paske de seri de egzanp moun yo ap bay, de seri de ekskiz moun yo konn ap itilize pou yo pa voye pitit yo lekòl kay mè, pa make sense. Rezon sa yo kòmsi, like, kòmsi ke moun nan gon lacune, moun nan gon mank d'infòmasyon, e poutèt sa l ap bay o men pou ki rezon ke l p ap voye pitit li nan lekòl sa yo. Si w gen lòt rezon, ok, but si rezon pa w la tonbe nan kategori de sa w tande, de vye rimè w tande sou yon lekòl ki fè w pa chwazi voye pitit ou ladan l, m ap di w ke ou nan move chemen. Ou nan move, move chemen. E m espere ke videyo sa ap ban nou yon eklèsisman sou sijè a. Anvan nou kòmanse dip dip nan istwa sa, mwen vle pou nou kòmsi wè kòmsi vye konsèp ke pèp ayisyen genyen. Paske li enpòtan pou konn de bagay. 1, edikasyon an pa sòti lekòl, edikasyon an sòti lakay. Depi lè timoun nan piti, se ou menm k ap shape timoun nan. Dezyèmman, lekòl se yon enstitisyon kote yo aprann moun. Sa vle di sa w gen lakay ou an avèk sa lekòl la ap montre w ta sipoze w fè w vin yon moun ki nan yon bon chemen pou ka vin yon bon sitwayen, pou ka ede anviwònman w avèk peyi w. Ok? So, pa panse ke ou fè yon timoun ou voye l lekòl, lekòl la pral fè l pou ou. Non cheri. Se ou menm ki pou fè pitit ou. Dayè, timoun nan fèt avèk tout pèsonalite li, se ou menm ki pou ede l, ki pou ede l konn sa ki byen, sa ki mal. E pa lekòl la ki ba l di, oh! E sa ki byen. Savoir vivre. Anpil moun, anpil paran fè erè sa kote pa montre timoun yo savoir vivre. Lè yo rive lekòl lan pou se moun lekòl yo k ap di, moun lakay w pa t montre w anyen. Poukisa w voye bann kochon sa yo lekòl? Mwen menm m ka di w sa. M te toujou pase nan klas ki toujou gen plis dezòd e ekspresyon sa yo te konn itilize avèk nou. Ok? So, m pa vle ke nou pran ofans avèk sa, avèk langaj mwen itilize an, paske lè nou voye timoun nan lekòl, yo rele nou sa vrèman. Lè nou kòmsi, lè nou pa konn kijan pou nou aji nan klas, n ap fè dezòd, yo vini, yo rele nou kochon, yo rele nou kòmsi, de seri de vye non ke yo pa ta renmen pou rele pitit ou. So, e pou sa m vle pou nou konnen diferans lan. Lè w voye pitit ou lekòl, make sure ke w gentan fè edikasyon lakay li, lekòl la ap ede l fòme. Aprann konnen anviwònman nou. M konnen anpil nan nou, m konnen anpil paran, dèfwa, paske m ka eksperyans sa koz lè m t al lekòl, m te an kankan avèk pitit machann, avèk pitit polisye, avèk pitit moun gwo zouzoun, avèk moun bagay, avèk timoun ki sot nan klas mwayen, avèk timoun kòmsi paran fè dlo fèt pou fè bèt. Se ou menm lè w voye pitit ou lekòl pou konn kisa w met nan tèt li, kijan w pale avè l, nan ki anviwònman w leve l. E m pa ka wè kòmsi lè moun, kòmsi gon bagay anpil moun pa konprann. Pa janm fòse kòmsi met timoun ou nan lekòl ki twòp pou timoun nan, paske w ap fè timoun nan santi ke li insecure, kòmsi lè moun ap pale, bagay sa yo. Men m ka di manman m te byen leve m, sèl bagay m pa t konn fè se vwayaje. So m te konn bay manti, koz lè w rive kote, lè w rive nan lekòl la, timoun ap di yo konn pati, ou menm tou w ap vin santi w ke w di, oh, fò m di m konn pati. Paske yo wè w gen menm bagay avè yo, so evidaman y ap panse ke ou konn pati vrèman. But ou bay manti, ou di ou konn pati, epi ou tande sa granmoun di lè ou vwayaje lakay ou, vin di menm bagay lan tou. M fè l. Sa m ka di. But mwen vle kòmsi pou moun sispann panse ke elèv kay mè kòmsi ke nou gen tout move repitasyon sa yo, gen bon, gen move. Apa m vin isit, apa m vin isit, tout sa nou rele elèv lekòl kay mè yo, m vin nan lekòl piblik ki mix isit nan lekòl ameriken. M wè tout bagay sa yo. M wè tout bagay sa yo e m di, wow! M ta renmen pou pèp ayisyen wè kijan lekòl isit mache. Ke si timoun nan ap renmen fanm parèy li, gason parèy li, e pa kòmsi lekòl la ki fòse l renmen gason parèy li, fanm parèy li. Se yon bagay li chwazi natirèlman, ok. Si timoun nan ap bay manti, e paske moun lakay li konn ap ba l manti, k ap bay manti, ki fè l ka di manti. Egzanp, vwazin nan vin kot manman w, manman w dwe vwazin nan kòb. Ou al kot vwazin nan, ou di, oh, manman m pa la. Manman w pa reyalize ke li ap antre nan w ap bay manti. M bay manti pou manman m deja. Ou bay manti pou manman w deja. Nou tout bay manti pou manman nou deja, oubyen pou whatever moun nan. So nou leve. Ou wè jan lakay la enstwi w? Yeah, nou fè sa. Sa se yon egzanp. M vle kòmsi pou moun panse ke, oh, lekòl lan, lekòl lan pa fè sa, cheri, lekòl lan pa fè sa. Gen yon bann move defo timoun nan kite depi lakay li, li vin lekòl lan avè l. M pa ka ret, m pa ka tande, m pa konn si nou konsa tou, m pa ka tande lè moun ap itilize ekskiz, oh, m pa vle voye pitit mwen lekòl kay mè oubyen lekòl kay pè, paske m pa vle kòmsi pou yo renmen avèk fi parèy yo oubyen gason parèy yo. Ou wè lè yon moun renmen kòmsi avèk fi parèy, moun nan fèt tou konsa, e pa kòmsi lekòl la ki chita ki di konsa, Ey, ou konn yon bagay, renmen avèk entèl entèl, ok, e sa ki bon pou ou. Non, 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 non. Dayè lekòl lan pa menm pale de relasyon seksyèl, ke m panse ke anpil lekòl ta sipoze pale de sa, paske depi a laj de 13 zan, mezanmi, nou gen òmòn, depi lè timoun nou kòmanse fòme yo gen òmòn, fòk nou eksplike yo sa, se pa yon move bagay li ye. Gen moun ki panse ke pale de sèks avèk yon timoun se yon bagay ki tabou li ye. Pandansetan pou tout rès vi timoun nan l ap fè l. Anpil, anpil moun antre nan lavi kòmsi se yo pa kòmsi gen, san paran yo pa janm chita avè yo pou yo pale avè yo de sèks. Edikasyon seksyèl lan vrèman enpòtan e sa fè kòm m panse ke Ayiti jan l ye a la, li vrèman dèyè nan sans sa. Fòk nou pale timoun yo de sa pou n ka prevante moun k ap ansent bonè, pou nou ka prevante bagay sa yo, tankou bagay Ayisyen pa konprann, lè nou pa pale timoun nan de sèks, gen yon moun ki lakay ou a, gen zanmi w, gen vwazen w, gen tout moun ki k ap manyen timoun nou inapwopriyetman, but timoun nan pa konn si se sèks li ye oubyen timoun nan pa gen kouraj pou l vin di w sa. Pral gen zen nan vil la. E dèfwa tou anpil timoun konnen sèks nan bouch zanmi yo ki pa menm konn anyen k ap ba yo move konsèy. So m pa vle pou n ap vin di oh lekòl kay mè a li k fè sa. E nou menm ki pa fè devwa nou, nou voye elèv vin fè devwa pitit nou. Timoun, timoun, timoun k ap fè tèt lòt timoun. E sa fè ke li enpòtan pou leve on timoun ki vrèman konn, ki gen tèt li sou zepòl li pou l pa swiv moun. E pa lekòl, e pa paske w voye l lekòl kay mè ki fè l ap vin sa. Non. Se jan w leve l lan, avèk jan l fèt lan ki ka fè l vin konsa. So, next time w ap pale, w ap di w pa voye pitit ou lekòl kay mè paske w pa vle pou li rizyèz, madivin, sorry pou ekspresyon pou moun k ap gade m yo, but nou di l, fò m repete l nan kamera. Pa egzanp, lè m te nan premyè ane, wi premyè oubyen dezyèm ane, gen yon ti pitit, m pa bezwen di non l, li te konn vini, chak lè l vini, li toujou ap eksplike nou kijan manman l ak papa l ye nan chanm nan. L ap ban nou bri, tout bagay sa. Moun lakay mwen m pa janm jwenn bagay sa. E nan lekòl la m te vini, l ap eksplike m sa. Pandansetan, nan lòt lekòl miks ankò, timoun yo ap di sa. Ou pa konn anyen de lekòl kay mè, but ou se ou k ap pale plis tenten de elèv kay mè. Nan elèv kay mè gen bon elèv kay mè, gen move elèv kay mè. Pa bliye ke timoun sa yo, moun yo ye, se adolesan yo ye. Nou gen òmòn nan kò nou. Ou al nan lekòl, ou tande moun sa di l gen mennaj. Ou di, oh! Entèl gen mennaj, fò m gen mennaj tou. But konpare avèk lekòl miks lan, tout moun renmen avèk lòt, sa pa yon big deal. But nan lekòl kay mè a, ou pa vrèman wè gason konsa. So, of course, lè w tande yon moun di l gen mennaj, ou wè w ap gen foli gen mennaj tou. Se nòmal, se yon bagay ki nòmal, se yon bagay ki, ke sikoloji eksplike ke l nòmal. Pou moun ki pa konnen yo m etidye sikoloji, wi, se yon bagay ki nòmal li ye. So, pa panse paske elèv kay mè renmen kòmsi yo bezwen gen mennaj, sa vle di ke yo cho pou sa. Li pa bon. Panse an pa bon. Ou panse paske ou voye timoun nan nan lekòl miks lan ke li pap cho, ke li pap bezwen nèg, ke li pap kòmsi fè tout move repitasyon ou tande yo bay elèv kay mè yo. Non. Epi mwen lè moun ap di konsa elèv kay mè enteresant. Kòman elèv kay mè enteresant lan? Chak moun fèt yon jan, chak moun gen manyè yo, chak moun gen fason yo. So, si w wè elèv kay mè enteresant, sa e pou yo. Men mwen m ka di m pa enteresant. M pa kache di nou, m pa t ka wè moun ki enteresant koz m se yon moun fòk ou cool, fòk ou kòmsi, fòk ou konn moun ki nan enviwònman w. Ou konn sa k fè yo enteresant? Se paran yo ki fè yo enteresant. Moun lakay yo k ap di, oh, fòk ou enteresant. M pa vle w pale avèk nenpòt moun. Èske mè a ka di w pa pale avèk nenpòt moun? Non, l pa ka di w sa. Paske sa kont nan sa l kwè. Bondye di renmen tout moun kòm ou menm. Aime ton prochain comme toi-même. So, mè a p ap janm di w konsa pa pale avèk tout moun. Sa pa fèt lekòl. Se moun lakay ou ki fè w sa. Sa vle di la tout vye rimè, grimas, elèv kay mè this, elèv kay mè that, elèv kay mè this, elèv kay. Se lakay yo sòti, ok? Lakay yo sòti epi yo vini. Kay mè a, se yon inifòm li ye, yo met sou yo, y al lekòl. But lè yo tounen back lakay yo, e moun lakay yo k ap montre yo, epi bye. Ou pa ka vin di konsa, lekòl lan k fè sa. Lekòl la, ou konn sa lekòl montre w? Ansyen istwa, jeyografi, matematik, bagay pou akonpanye w nan lavi an. But pèsonalite w, fason w ye, fason w panse, fason w pale, lakay ou k fè l. So, pèp ayisyen, sispann di grimas sa. Amwen ke w gen yon rezon ki di, ou konn yon bagay, m pa vle pitit mwen lekòl kay mè, paske m pa kwè nan relijyon an. Sa m ka konprann sa. Sa rezonab. But pou w ouvri bouch ou pou w di w p ap voye pitit ou lekòl Kamè paske ou pa vle pou l rizyèz, pou li nan bay manti. Èske w ap gad tèt ou? Ou gad tèt ou? Ou gon ensekirite? M pa konnen. Veye sou tèt ou. So e video sa m te pote pou nou paske m bouke. M bouke avèk bagay sa. M bouke avèk kòmsi lè moun ap pale tenten de elèv Kamè, kòmsi bagay sesi sela. Pandan m te lekòl Kamè, gen yon bann bagay ke m pa t janm eksperyans. Jis tankou nan sa y ap di yo. Tankou m pa t janm jwenn yon moun vin mande m renmen, yon fi pa renmen vin mande m renmen pandan m te kay Kamè an. M pa t janm jwenn bagay sa. M pa t janm kòmsi al anba tab avèk timoun. M pa t janm fè bagay konsa, ok? So, m ap mande pou nou sispann avèk vye konsèp, vye konsèp sa yo, vye espri anba malèt, espri anba tab, espri doum sa yo. Lekòl se lekòl. But pa bliye ke edikasyon an, se lakay li kòmanse, e pa lekòl. Lekòl akonpanye l. Merci beaucoup.